yo, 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 sa k gen la menm? Sa k pase? Fè kaka tande. Ou kòmsi ou poko janm fil ti pyès la menm. Mechanism Beats. Beats. Yo baby, m ap retire nou kounye pou m al travay. E pase bòn jounen. Ciao. Aïcha, Aïcha! Oh, madanm! Oh, ou pa la wi, kote ou la pitit? Kounye a la, m nan depoze m la wi. Pou pa t ka rele m avan, mwen te pa jwenn mwen wi. Mwen menm tou. Kòman ou ye? Anfòm. Sa k pase menm pitit? Nou la nou poze. Sa w regle? Mwen m gen kèk jou m pa wè w epi m di jodi a fòk m wè w paske m wè m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. Travay la pa ban m tan. Mezanmi pitit, oh, machann tande w, m oblije rele w m pa jwenn ou, m di nou jodi a fòk mwen wè w paske m gen kèk jou m pa wè w. Sa k pase menm? Anyen jan m wè w la? Hey, pitit! E w gen zen pou mwen? Hey, pa ban m! Ah, men al ban m. Alò ma sè, m chita nan pou m ba w zen an. Pitit, ou gen zen pou mwen? Wi. Ban m zen, pitit, ban m zen. Sa k pase menm? Kòman w fè bèl konsa? Genlè mari m sou kè m. Ah, pa ban m, ou gen mari? Oh. Pandan w ap wout la, ou pa t wè yon machin k ap vire? Oh, ou pa t wè sa. Ah, m wè l, m wè l, m wè l. Mari w la te ladan? Ban m non, pitit, ban m non, ban m non, ban m non. Sa w regle, di m non. Pitit, mwen maten an la. Non, depi sou vizaj ou, m wè w gon bagay ki sou kè w. Sa k pase? Di m kòman bagay yo ye non. Mari m sou kè m. Kòman? Pou di m, paske w konnen nou konnen nou ansanm, nou pa gen anyen ki ka kache. Sa k pase? Ou fè 3 zan avè l? Mezanmi, pitit. Kòman? Sa k pase? Ou te regle bagay papye w la? Mezanmi, pitit. Anyen menm, anyen, anyen, anyen menm, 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 menm poko tonbe, pitit. Ebyen w ap dòmi, pitit. Kòman fè w poko janm regle bagay sa toujou? Ebyen, pitit, m poko janm jwenn yon moun. Sa k pase? M poko janm jwenn yon moun non, pitit. Tout moun mwen jwenn yo se moun ki sou blag, se moun ki prèske nan menm kondisyon avè m. Waw, sa byen fè m mal pou ou paske mwen menm, mari a mari m nan, se li menm ki ban m papye. Pa ban m cheri! Yeah, se li menm ki ban m papye. Nou marye, nou ansanm. Ou gentan gen papye? Yes! Ebyen ou menm, ou pa nan mond lan ou menm? Pitit, tèt chaje. M poko janm jwenn anyen non. Pitit, met kò nou la, yon bèl moun ou ye, gade jan w bèl, jan w fre, ou pa ka jwenn yon moun pou ede w. Pitit, tout pran m pran lari, anyen poko tonbe. Anyen poko tonbe non. Degaje w, paske se yon bèl moun ou ye, depi w parèt kanmenm w ap jwenn yon moun. Pitit, papa, m kontan pou ou wi, pitit. Mèsi anpil cheri, mèsi, mwen m pa ka tann tou pou m wè w. Depi sou vizaj ou, m gentan wè w gon moun sou kè w. Mèsi anpil. Oh, m kontan sa pou ou anpil. M kontan pou ou. Jan m wè a la, m pa sipoze jwe non, m pa ka rete. Se sa pou fè, pitit. Ebyen m p ap kenbe w anpil, jan m wè w la genlè se sòti t ap sòti. Pitit, se ou m te pase wè, men di ou gentan ok, mwen menm m pa ka jwe, pitit. Oh non, pa gen kesyon jwe la. La m pa ka vin jwe ankò la menm. Ebyen sa m ap fè la, w ap pran bòs m p ap ka. M p ap ka mete w pi lwen non, sa w ap fè? Peye bòs ansanm avèk sa epi w ale. Pa gen pwoblèm cheri. Nou ale. Monchè, mèsi, m te kontan wè w, cheri. Wi, menm tou, wi. Epi fèt atansyon, m t ap bliye di w sa, ou konnen gen yon pakèt mesye ki vini sot Chili, Brezil. Fèt atansyon pou pa tonbe anba yo, se sa m te genyen pou ou kòm konsèy. Mèsi, mèsi pou konsèy la, cheri. Mèsi, mèsi pou konsèy la, cheri. Ok, boo. Mèsi anpil, wi. Pa gen pwoblèm, cheri. Ou konnen, m toujou resevwa w, jan sa ye. M te kontan wè w, wi. Mwen menm tou, cheri. Ok, dakò. Gran bòs mwen, gran bòs mwen, gran bòs mwen. O, ti jèn, sa k ap fèt menm? Patwon, lo frè m. Sa k ap fèt menm? Poze la. Chita non, papa. Ou bwè ti gwòg ou la, wi. A men ou konnen weekend li ye. Chè mwen mo. A mwen papa mo ka fè bagay sa nou pil gwòg, pil chanpay, bagay. Monchè, sa se peu de chose. Chè. Ou fenk vin nan peyi a ou mèt poze w. Sa se peu de chose, sa se bagay ki pi easy. Ok? E di pa bay tèt ou pwoblèm. Afè gwòg pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Sa ki enpòtan kounye a se m te di w m ap tcheke yon travay pou ou men. Misye te di m l ap rele men misye poko rele. Kote m ye a men. Konn moun yo ti a 200 yo banm boo ka peye pou ka ba yo kòb men. Epi ou gon pwoblèm tou, ou pa vle fede ou fè anyen, se dèyè fanm ou ye sèlman. Ah ou konnen, fò jwenn moun yo men, fò n jere yo. Enben e sa l ye. Enben pa gen pwoblèm, m ap rele w. Misye te di m l ap rele m, yn fwa ke misye rele m epi m ap rele w pou m di w kilè. Men ou p ap, li pa lwen rele m, paske l di m ke ba l semèn sa. Depi misye annik rele m, depi misye annik rele m, m ap annik rele w pou m di w avanse. Ou pa bwè non? Non, panse. Ou ka toujou distrè w, ou konprann? Ala sa! Ala sa! A moun yo mete m deyò avè l non avan. Ebyen, nenpòt pwoblèm ou genyen, tcheke m, an atandan ou pou al travay, m ap jere sa. M ap tann apèl ou. Ok, ok. Ye gran bòs. Yes. Se fò m fon jan m lage ti jèn nan yon kote. Tèt chaje. Jan m bèl la, pou m pa ta ka jwenn yon ameriken. M met jodi a m mete m byen anfòm pou m pran lari a, fòk mwen jwenn yon ameriken. Mwen gon ekip ti vagabon ki sot Brezil menm jan avè m la, yo vin la m wè yo kole nan dèyè m lè m pran lari. Jodi a m pa soti pou yo menm, m soti pou m jwenn yon ameriken. Bon, m pral fè w rive sou plas sa la, papa. Se mwen kon ta de ti medam, yo sot Chili, Brezil, yo pa ret sou blòdè, bagay, sèl nèg ameriken yo bezwen. E mwen menm sa m ye, yon kana m ye, m pap trip. Fèt kounye a la, depi kounye a la, frè m, e ameriken m ye. Konprann? Sot Ayiti piti, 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 piti. I not speak Creole. Kèt mesye, fè 3 mwa nan peyi menm, pa janm fè anyen non menn, bay fanm, menm yo yo la, ou mèt pale avè yo, ou anlè yo pa trap ou. Shit. Sot Chili ansanm avèk yo, ou rive la, e ameriken al dèyè frè. Bagay la e la, men fò m wè kòman m te ka jere bagay yo, fò m pran fanm sèvi m, bagay konsa menm. Mesye map plede rele ti jèn nan la m paka jwenn li. Tcheke l lakay li ou pa jwenn li. Tout jounen lap mache. Ou gen pou wè sou plas sa l ye. Yon ti grenn kap vin anlè a menn. Se ka boule. Se pa moun da manzè. 10 chen pa ka manje non. Stamp them again, you know. Stamp them hard, yeah. Dem gyal wanna go fool me now. A di gyal dem road me deh. Ay, ou konnen kòman nèg yo ye bagay yo. E ti cheri. Kòman ou anfòm? So, m se Ernst Boy. M se Ernst Boy e m sòti Chili. Se Ernst Boy? Ernst Boy, m sòti Chili. Sa va, boy? So, sa fè lontan ke m ap chache. Mesye, pa pre lwen. Gen kowona. Ah, ok, ok. Sa pa pwoblèm. Distans, sa pa pwoblèm. So, ou kanpe la. Mesye, ou sou moun. Mwen di w kanpe lwen. Kòman mesye a fè sou moun konsa? W ap pale, kanpe lwen. E ok, ok, ok. Sa pa pwoblèm. E, sa ou byen enterese, m bezwen yon moun pou m fè vi m, bagay sa yo, bon, sa m pa konnen kisa w panse de tout bagay sa yo, men bagay, ase, ke ou nan sans mwen, bagay sa yo. Ou bezwen kisa? M bezwen yon fanm menm jan avè w, ke w se yon fanm ou byen anfòm, bagay sa yo. Frekan. Ou byen kanpe, se ke w, sa vle di ou pa nan sans mwen? Ou pa nan kad mwen pou mwen? Ou wè m sanble a nimewo pye w, mesye? Hein? Se konsa nou ye menm, fanm Amerika, konsa nou ye. Èske w wè m sanble a nimewo pye w, mesye? Ya, poukisa w pa chache nimewo pye w? Hein? Chache nimewo pye w, mesye. Pa, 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 m pa konprann ou. Sa sa vle di? Ou sou moun, epi kòman nou fè konsa menm? Lè nou sot Chili konsa, nou rive isi, fò nou ka chache moun ki nan ran nou. Ou pa ka kanpe tout moun sou wout yo, mesye. Pa fè m bagay konsa. Ok, mèsi. Gate jounen m nan men, man. Mwen pran tout desizyon m, man. Epi nèg la vin gate m, man. Gate san m konsa. Yo, lady, lady. Hello, hello. What's up? What's up? You good? You okay? Huh? Speak for me, talk for me though. M pa pale anglè, mesye. Ou pa pale anglè? Oh, sorry, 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 sorry. I not speak Creole. Men m pale kreyòl la tou piti, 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 piti. Piti, piti. Paske ou konnen, m soti Ayiti lontan, lontan, manman m pale m de Ayiti. M sonje m wè manzè yon kote. Wi, m wè manzè nan wout la. M bay manzè men nan wout la. Mesye, si m konnen m te kite dlo a ale avèk kaka a, wi, li pa t ap vin blaze m nan Amerika. Si m konnen m kite dlo a ale avè l. Ayiti, m soti timoun, timoun, timoun piti piti. Men yo di m, m renmen fanm ayisyèn. Fanm ayisyèn yo bon bon. Se kòman w rele? Non pa m se Bergman. Bergman? Ya. Bergman. E yo menm, yo menm. Mwen se Lucy. Lucy, Lucy, Lucy. Very cute, very cute. Ah, I like you. Yeah, baby. Ki kote w ap viv? Ki kote w ap viv? A kiyès w ap viv? la m ap viv. Kòman w ap mache pou kont ou? Ou pa pè? Mwen viv. Non. Miami, Miami, gen tout bandi, gen kidnapping tou. Bèl moun tankou w. M fèk soti Chili. Yo pa kidnape m. Oh, sorry, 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 sorry. Kounye a kijan w viv? Yo di moun Chili yo pa twò gen, yo pa gen kay, yo pa. An mwen jwenn yon moun ki te resevwa m, li ban m la dòmi. Oh, ou wè lavi, mwen menm m gen chato kay, chato kay mwen byen wo, m gen gwo kay. M gen kay ki pou m pran nenpòt 30 moun. Ou konprann? Si w avè m, m ap viv avè w, kounye a ou poko gen papye. Ou pa gen madanm? Non, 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 cheri, pa konsa. Si m te gen madanm, m pa t ap vin koze avè w. M oblije fè yon tchek sou plas la la m wè si m pa wè misye. Pase moun nan di m fòk misye vin travay pita. Ya, ya, ya. M ap pran papye, m ap marye avè w. Oh, bèl moun tankou w pa ka soufri. Ou konprann? Fè ti vye mwen. Bèl moun wi. Oh, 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 baby. You're very good. Very pretty, baby. I like you. Oh, sorry, sorry. Se paske ou konnen m abitye anglè a, m gen lontan m pa pale kreyòl. Konprann? Konprann? Bebe, nou konnen la, la gen anpil moun. Ann lakay mwen, ann lakay mwen, n ap alèz, n ap pi alèz lakay mwen. Non, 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 solo, solo, solo. Non, bebe, m poukò m, poukò m, sè m, bebe. Yo men, sak gen la men, gade misye. M te wè w nan premye refijye a wi men. Why? Oh. What the fuck, man? Oh, misye fè pòz li pa konnen men, e mwen wi, ou pat sonje w te wè m men nan premye refijye Panama wi men. Oh, mesye mari m pa ayisyen. Oh. Mari m pa ayisyen mesye. Oh, gade kòman mesye sou moun. Non, Gad jan de moun sanble men. Mari m pa ayisyen mesye. Cheri an ale. Eskize men, m te konn Konnen, konnen. Ansanm avèk yon moun men. Sa ti vòlè yo isi a, wi. Menm bagay wi men. Okipe l, baby. Bye, man. Pwoblèm. Yo, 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 sa k pase la, men? Sa k pase? Pa tande? Kòmsi ou poko janm fil ti pyès la, men? Misye vin isit l ap betize, men, ou pa al fil kat travay ou ap fè kaka, men, bay konsa. Yo fimen anpil. Konsa m t ap pale. Sa gen la? Poze, frè m. Ou rekonèt misye? Eh, men, e ka voye nou vini. Li poko gen menm 3 mwa, non? Yo, kwaze a misye la, misye di m li pa pale kreyòl, madanm nan di m. Gade misye, oh! Sa l di w? Li di w ameriken li di w li ye? Li di m ameriken li ye, wi. Men kaka, men kaka. Men kaka. Ameriken, mesye, oh! Non, misye di w ameriken. Nòmal se ameriken li ye. Oh! Monchè, m tcheke nèg la pou m fil ti pyès la, mesye. Ayiti, lontan, lontan m kite Ayiti. Oh, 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 eh, ti jèn. Brezil misye sòti, Oh, mesye, sa n gen la? Eh, sa nèg yo gen avè w? Ti jèn, m jwenn yon travay pou ou, m ap chèche la, wi, men. M jwenn yon bwa. Ama misye di l pa e ameriken li ye, li di fi a e ameriken li ye. Monchè, m jwenn yon bras pou ou nan dènye bout anba, frè m. Sa k dènye bout anba? Sa k dènye bout anba? Di sou achè, men, ladan asyè. Sa k pase w twò bon ladan m ap fè? Ann ale monchè! Sa li di w li ameriken li ye? Ameriken l di m li ye, li Ou byen fèt, jan w te blaze m pou li, gad figi w. Awena.